kèk jou wi menn nou pa rankontre mesye, sa k genyen menm? Monchè, bagay maladi sa fè nou pa ka rankontre vre non papa. Hum. Monchè avan yè m rantre nan yon ti ba menn pou m al bwè yon byè frè m, yo pa kite m chita non frè m, yo di non moun pap ka chita reyini bwè byè non frè m. Anben ou fè gwo bagay menm, m pa menm mache non lakay mwen m rete sèlman wi, m pa sòti just paske maladi a yon ti jan grav mwen oblije pran prekosyon mwen. Wi Dave men, an palan de sa men, kòman w te pase a 2 medam yo menm, di m non men. Ah ok ok. Sa gen la menm? Yeah. Ebyen dakò, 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 dakò. Dè ke m gen tan, m ap fè sa pou ou, ok. Yeah. Pa gen pwoblèm, m ap rele w. Bonswa bèl ti cheri. Salut. Kòman w ye? Anfòm wi, e ou menm? Mwen trè byen. Waw. Ou konnen sa etone m anpil. Mwen ka fè yon ti avanse pi pre w, paske m wè yon bèl moun tankou w chita pou kò w. Bon, sa ka rive m chita pou kont mwen so paske li pa yon pwoblèm non. M jis vin pran yon ti van. Waw. Mwen menm se Kapwa. Non pa m se Lolo. Lokensia. Enchante Lokensia. Mèsi. Non ou vrèman bèl. Trè mayifik. Tout moun toujou ap di sa, so m pa wè sa non. Vrèman. Bon, le pli souvan, lè yon bagay se pou ou li ye, ou pap janm konnen enpòtans li. Vrèman? Yeah. An pasan tou, m ap felisite w wi pou sajès ou paske se pa nenpòt moun non ki gen sajès sa ke w genyen an. Nòmalman mwen t ap pase dwat, mwen jis voye zye mwen wè w, mwen vin chita jis pou m te fè yon ti pale ansanm avè w malgre m pa t konnen si l t ap posib men avèk sajès ke w genyen li arive posib. Mwen vrèman felisite w. Bon tou. A vrai dire, m te vrèman santi m raz la tou wi paske m chita la lontan. M te vrèman santi m raz, m wè w vin chita la. Vrèman? Waw. Ebyen cheri se Bondye ki voye m pou m fè ti pale ansanm avè w paske nòmalman w konnen tout kote ki gen pèn toujou gen sekou jan granmoun yo toujou di an. M ap wè si se vre, si se sekou ye vre, ou sekou san sekou. Bon, definitivman, mwen pa di m s on sekou non, nan sans petèt, m pa konnen nan ki sans ou konprann lè m di w m sekou a, men jis pou m fè yon ti tan pale ansanm avè w, paske nòmalman. M pa fin renmen fè sa non, jisteman mwen yon ti jan boulvèse la, paske m santi m raz, plas la pa gen moun. So m vin pran ti van m wè w vin chita la. M aksepte paske m pa fin renmen aksepte kòmsi lè gason yo ap pase konsa yo chita kote m nan non paske gason e pa yon moun ke m fin fè yo tèlman konfyans. Sa k pase? Poukisa fò w pa fè gason konfyans? Men non, fòk ou pa fè sa cheri. Ou imajine si gason t ap di menm jan ansanm avèk nou? Si gason t ap di menm jan avèk nou, Ke gason pa tap janm koutize oken fi nan la waw non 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 fò pa panse l konsa kisa gason fè w. Pandan w chita la m ka tou poze w yon kesyon? Oh avèk plezi cheri, wè pandan m la a si nap pase inèdtan ansanm oubyen 30 minit ansanm ou gen lwazi ou pou poze m kantite kesyon ou ke ou vle. Monchè, an palan de sa papa, depi lè m vin lage lòt ti grenn fanm nan nan men patnè m nan, patnè m nan li byen pase l ap byen pase wi, misye ap byen poulòp la wi nan moman la. Mwen menm ou konnen, ti grenn pa m nan, manzè genlè yon ti fanm andeyò l ye tou papa. Paske malgre mwen a manzè, nou. Manzè genlè pa fasil jan w ap pale la. Pa fasil non menn. Manzè sanble yon ti fanm andeyò tou. Ou konnen fanm andeyò sa yo patnè menn. Genyen ladan yo ki di anpil wi frè. Men m ap tou, m toujou kontinye ap met may la pou m wè la menn, si m a genyen manzè. Paske fò m gen manzè kanmenm tchou. A e yon fanm w ap koze avè l konsa? Wi frè. Anben, yon ane, yon ane lekòl ou ye menn. Kòman sa si e lekòl mwen ye a? Kesyon m pral poze w. Pou ki rezon k fè nou menm gason, nou toujou itilize yon sòt de mansonj? Nou toujou bay fi yo manti, jis nou kouche yo epi aprè lè nou fin kouche yo e lè sa n ap vin reyalize ke se manti nou ba yo. Nou jis itilize yon sòt de mansonj pou n ka pwofite de yo. Premyèman, m ap reponn ou konsa, petèt mwen pa konnen si w ap aksepte a repons ke m pral ba ou a. Premyèman, e lè w ap di gason, fòk ou fè esepsyon. E tout gason pa menm. Dezyèmman, e le pli souvan lè gason yo fè sa, yo pa an tò. Se nou menm ki konn koz yo bay nou manti. Paske, kòm mwen pa konnen w, mwen pa ka di w ki tip de moun ke w ye, e ki reyaksyon ke w genyen lè ke w rankontre yon gason. Men pa egzanp, yon gason ki rankontre yon fi, ki anvi koutize fi an, ki parèt sou fi a, epi fi a imilye l, swa paske li pa gon bèl tenis ou dimwens li wè pantalon k sou li a pa tèlman resan. Hey, nèg sa ap toujou chèche yon jan pou l sedwi fi a nan yon lòt sans. Men si nèg la parèt jan ke li parèt la, fi a aksepte li pale ansanm avè l, menm si l pa t ka ansanm avè l, li aksepte pale ansanm avè l, li pa repouse l. M pa kwè t ap gen tout mansonj sa yo. Ou konprann mwen? So, m pa konnen si w aksepte a repons ke m ba ou a, men se sa ke m ka di w. Ok, men ou menm, ou konsa tou? Non, sa k fè m poze w kesyon, èske w konsa tou? Paske pou jan ke m wè w reponn mwen, ou vin fè m santi ke gen gason ki pa, ou vin fè m santi ke ou menm tou, pou kont pa w, ou ka itilize mansonj. E sa k fè m poze w kesyon, èske w konsa tou? Bon, pou m byen di w, m pa pral di w ke m pa itilize mansonj. E li vrèman difisil e menm parèt enposib pou yon moun ap viv nan mond sa pou pa itilize mansonj. Wi, mwen itilize mansonj. Fòk mwen sensè avè w, mwen itilize mansonj. Paske nòmalman lè m rankontre yon moun sou wout mwen, mwen pa renmen ba li manti. Men se selon jan, selon de rapò ke m vin devlope ansanm avèk moun nan, selon jan moun nan ye, se li k pral fè m ba li manti. Mwen pa. Wi mwen itilize mansonj. Sa depan de jan ke m rankontre fi an. Sa depan de jan ke li resevwa mwen an. Nòmalman, si m te pase atè, li pa aksepte mwen, mwen oblije pase anlè. M oblije chèche l tout kote. Ou konprann? La se pa mwen k ba li manti, li mete m nan yon pozisyon pou m ba li manti. Ou konprann? Ou konn yon bagay ke mwen, m pa renmen nan gason? Gason se bèt ki tèlman engra, pèmèt mwen di w sa wi. Gason se bèt ki tèlman engra, fi a konn aksepte pase mizè a ansanm avè l. Ok, nou manje pen a bè a ansanm, nou bwè dlo sèl la ansanm, menm mizè a. Epi demen si Dye vle w konnen sa yon lòt fi l al rejwi l. E sa k fè mwen bèt yo rele gason an, pèmèt mwen di sa, mwen tèlman, nan se sans m pa renmen sa yo avè yo menm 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 menm. Ma chérie, pou m byen di w, e nan matematik, yo te aprann mwen de dwat ki rele de dwat paralèl. Ou konn wè de moun sou menm liy, pou otan, yo pa prale menm kote, yo pa prè vrèman. Ou konprann? Sa pa vle di paske ou nan yon relasyon ansanm avèk yon moun pandan 3, 4 an, ke moun sa te fèt pou ou. Ou konprann? Sa toujou rive, ou gen dwa pase mizè ansanm avèk nèg la aprè yon sèten tan. Li al pran yon lòt fi. Se de mèm tou, gason an gen dwa pase mizè ansanm avè w tou. Aprè yon tan, se yon lòt nèg ke w al pran. Ou konprann sa m di w la? Men ban m di w. Sa, se yon bagay ki vini ni bò kote pa m, ni bò kote pa w. Egzat. Men ou sipoze sonje premye kiyè ki te brase labri w la. Ok, mwen aksepte a sa. E mwen menm nòmalman konsyans mwen a chak fwa ke m fè yon bagay, konsyans mwen toujou fè m retounen bak sou sa ke m fè a. E li fè m peye yon pri, waw, ki vrèman ekstra. Se sa k fè gen seri de bagay ke m pa vle fè, menm lè moun konn mete m nan pozisyon pou m fè yo, men m toujou ap bat pou m eseye pou m pa fè yo. Ban m di w sa k konn rive. Anpil fwa, pa egzanp, mwen rankontre ansanm avè w jodi a la, nou fè echanj nimewo, nou pale, e ou sedwi m, mwen sedwi w, nou antame yon relasyon. Ennan, dezan, twazan pase. Ò, lè w te jwenn mwen, ou pa t jwenn mwen tankou, kòman m te ka di sa? Ou pa t jwenn mwen a machin, ou pa t jwenn mwen a kay, ou pa t jwenn mwen anyen. Ou te jwenn mwen de bra balanse. Ou te aksepte avè m. Vwala ke ou wè zanmi w lan ap byen vire ansanm avèk yon nèg san ke w pa konnen kisa nèg la t ap fè pou l te genyen sa ke l posede a. Tèt ou gentan gwo. E, ou pa wè kòman zanmi m la ap byen pase, bagay sesi sela, ou menm ou la, se yon plen kwen ou ye, ou pa vo anyen, ou pa itil. Ban m di w. Wi, mwen ka gen pasyans pou mwen tande jouman sa pandan yon mwa, 2 mwa, 3 mwa. Men mwen p ap ka fè yon etènite pou m ap tande l. Toutfwa, si m wè m barase vi w, se nòmal pou mwen kite w pou mwen al pran yon lòt moun. Mwen lèse w pou w ka jwenn yon moun ki ka ba w machin, ki ka ba w kay, ki ka ba w tout bagay. Ou konprann sa m di w la? San ke w pa rann kont. Epi aprè lè ke m kite w, e mwen vin rankontre yon moun sou wout mwen, e petèt desten m pi apwopriye ansanm avè l, chans mwen plis mache ansanm avè l, e la nou vin fè de bagay ke menm mwen menm mwen pa t imajine. Lè sa w pral di konsa, mwen engra, ke ou te fin pase mizè ansanm avè m, m al jwi ansanm avèk yon lòt moun, pandansetan ke ou pa t wè se ou menm ki te enpasyan, se ou menm ki pa t gen, ou te kòmanse se vre, men ou pa t ka fini. Se sa k fè nou konn di gason engra, men pafwa se pa fòt gason. Mwen aksepte ke gason engra, men se pa tout. Ok. W ap tande m? Yeah, m ap tande w. Pou ki rezon ki fè, ok, lè nou rankontre yon moun, m pa kont gen fi, gen fi a ki konsa, paske gen fi a imedyatman gason an wè li, li jis di l bonjou, ok, li kouri di gason an non, mwen menm se nèg ki gen kòb m ap chache, se, non, sa m pa kont. Men, nou menm tou, nou konn pran sou pretèks pou n pwofite de moun nan avèk sa l di a, nou byen pwofite l, epi demen si Dye ve, se pa sa l ye. Lè w fin pwofite moun sa a konsa, ou fin pwofite l aprè sa ou fout l yon kout ba, w ale san ke w pa di l eskize, ou pa jis di l anyen, jisteman ou pete yon lobo, w ale san ke bagay la pa gen rapò avèk sa w fè a menm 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 menm. Imedyatman ou t ap koze avèk moun nan. Ok, imedyatman ou t ap koze avè l, ou te gentan di l cheri, nou renmen. Ok, lè nou fin renmen, m panse nan dyalòg la ou pral mete moun nan alèz. Ah cheri, m te di w konsa ke m te gen tèl bagay. Jisteman, li potko rive nan menm nan, ou ka chache yon parabòl pou ba li jis pou demontre moun nan ke ou pa t genyen l vre. Sa pa yon pwoblèm. Sa pa yon pwoblèm non, lè w fin bay moun nan verite. Ou vrèman ap atake konsyans mwen la wi. Ma chérie, ban m di w. Jan ke m te di w deja, se pa nou menm ki koz. Ou fè m vrèman tris pandan ke ou touche pwen sa. E, wè si m rankontre ansanm avè w la, pandan m ap pale ansanm avè w la, m ap pale byen ansanm avè w. Nòmalman, jan ke m kòmanse pale ansanm avè w la, mwen pa gen okenn manti pou m ba w. Mwen pa gen manti pou m ba ou. Si m ta ba ou yon manti, konnen ke mwen m se yon moun ki mechan. Paske ou pa ban mwen lwazi vrèman pou m ta ba ou manti. Pa kont, gen dwa se te yon lòt fi ke m te rankontre. Avan menm pou l te aksepte reponn bonswa mwen, fòk mwen te di l machin mwen kanpe dèyè a. Ou konprann sa? Fòk mwen te di cheri, wè, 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 wè edifis sa w ap gade la, mwen gen yon apatman ladan l. Fòk mwen te di l ke, kon ou pa konnen ki nèg, ki nèg w ap imilye la. Mwen, nèg w ap imilye a, m te ka ba w yon viza. Gen fanm se konsa pou sedwi l. Men alò, gade kòman m parèt, mwen chita, mwen salye w, jantiyman, ou reponn mwen, poukisa m pral ba ou manti? Pa kont, m pa pral ba w manti ke m rankontre moun sou wout mwen ke m ba yo gwo, gwo, gwo manti petèt m pa janm konnen, petèt kote m te gen dwa, m pa janm imajine ke m ap rive nan vi m. Mwen oblije, se pa mwen menm ki vle. Se yo menm ki mete m nan pozisyon an. Ou konprann sa? Sa vle di, mwen menm konsèy ke m ka ba ou antanke yon jèn fi, pa minimize gason an. Paske lespri gason plis ke ou. Lè ke ou panse ke ou pral ou pral chèche yon jan pou use gason an, ou menm ou ka gen 10 teknik, gason an gen 25. Li gen dwa pa demontre ou tout may ke li genyen. Li ka toujou mete may pa w yo an valè pou l montre ou ke ou gen plis may pase l, manti. Ba yo e konsa yo, yo fasil. E pa koze pou koze avan, avan, pou bon. Bon, sa k rele, sa k rele koze? Tèt chaje. Pale, pale, bay fanm nan pawòl. Mwen, kounya la frè m, m pa fè pèdi tan sa yo non men. Swa jamè men, ou ka yon kotize yon fi. Ou eksprime w de fi a. M annik pran nimewo a epi de twa tèks, pull up lakay mwen. Dja. Tout bagay ok men. Chak nèg jènjan nan fason pa yo. Ou ka jènjan nan fason, e nan fason sa ou ka jènjan, ou jènjan. E nan fason sa ou ka jènjan, granparan, ou jènjan. Mwen menm, e fason pa m, m ka jènjan. M te byen kontan pale avè w tou wi paske ou vrèman moun jodi a ou ban m diferans ki genyen ki koz ke gason bay fi a manti a. rezon an ak tout diferans lan, paske gen anpil fi vrèman ki konsa tou, paske gen anpil fi tou, m konnen, lè gason an kou, yo jwenn gason yo koze avè yo, si gason an pa pale de lajan oubyen l pa pale de yon lòt bagay, yo p ap tande gason an. Bon m di w, bon m ba w yon istwa. Monchè, w ap tou sou mwen kounya la, konpa. Ou wè jodi a la, w ap koze lontan. Depi lè yon timoun te gen dwa nan premye kin, li pran fakilte wi. Ou toujou la w ap koze. Se tout pwoblèm sa yo genyen. Se yon tan k pèdi li ye. Se yon tan pèdi li ye. Jan misye pale a, e kòmsi m potko menm fè dan menm non, lè l ap koze. Yon timoun ki fèt ki potko menm fè dan menm. Zanmi, si w sispèk fanm nan yon fanm andeyò li ye, Voye kò w yon lòt kote papa. Ay pil tan sa w ap pèdi a. Mesye, nèg sa yo vini, ap vin antre nan pèsonalite m la. E wè n te wè m, e pale misye, misye yon frekan li ye. Pale misye, misye yon frekan li ye. Yo, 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 moun pa antre nan pèsonalite m. Mwen gen yon demwazèl ke mwen te rankontre. Mwen fè anviwon 5 mwa. M ap pale a demwazèl la. Chak fwa ke m rankontre demwazèl la, m pale ansanm avè l, li gen yon sèl pawòl ke l di mwen. Èske w ka reskonsab mwen? Èske w ka peye bil mwen? Waw, se kòmsi m te ka di w, se yon moun, se mwen ki papa li. E obligatwaman, mwen sipoze ka pran tout reskonsablite l. Li pa mete nan tèt li ke nou pral fè yon sèl, nou pral fòme yon relasyon pou nou fè yon sèl kote ke li fèb pou mwen ede l, kote ke m fèb tou pou li menm pou l ede m. Li pa mete sa nan tèt li. Li sèlman ap di konsa, ou ka peye bil mwen, ou ka fè sesi, ou ka fè sela. Waw! E m p ap ba w manti, kè m te vrèman bat fò pou demwazèl la, ke m te renmen l vrèman. Mwen te renmen l. So, lè m wè ke se konsa ke l ye, m te oblije chanje taktik la. Mwen te oblije rankontre ansanm avèk kèk zanmi mwen. Mwen di yo, men sa yon demwazèl ap fè m pase, men sa yon demwazèl ap fè m pase. Epi nou monte yon konplo. M pral montre w. Se jis m montre w kòman ke nou menm nou toujou di gason pa bon, men nou pa janm al chèche rasin pwoblèm lan, nou pa janm al chèche sous pwoblèm lan pou nou wè sa k fè gason pa bon. Imedyatman, lè m santi ke m pa ka reziste ankò kont demwazèl la, tout pawòl ke m di l pa janm bon pou li, s on sèl pawòl, èske m ka okipe l, èske m ka pran responsablite l? Ok, mwen rive lakay li, mwen fin pale ansanm avèk yon moun, epi lè m rive, mwen tèks moun nan, pandan l ap pale ansanm avè m, mwen tèks moun nan, epi m di moun nan, sa nou te pale a, voye mesaj la pou mwen. Epi moun lan annik voye yon mesaj ban mwen. Li pale de swa ke manman m lòt bò bagay, rezidans tonbe, y ap voye chèche m. Ou konnen nan menm jou sa a, si mwen te vle kouche demwazèl la, mwen t ap kouche l. Nan menm jou l fin tande mesaj la sou telefòn mwen an, li te chita jis lòt bò, li gentan avanse byen pre m. Li gentan gon pakèt jès l ap fè. Ou imajine yon bagay konsa? Èske se mwen ki mechan ou di mwen se li menm ki mechan? E ou konnen, li kite m avèk sikatris sa. Paske, de nati, sa se pa tanperaman mwen, pou m bay fi manti. Mwen ka bay yon fi yon lòt manti, men se pa bay manti de sa ke m posede pandan ke m pa posede l vre. Wi, mwen toujou bay manti yon lòt, nan yon lòt sans, men se pa jan de manti sa yo. M santi m vrèman twomatize de manti sa ke mwen ba li a, e aktyèlman la li vrèman damou. Pandan ke l pa konnen si l nan fè nwa. Ou frekan. Non, ou patnè, ou frekan. M pa nan rans avè w ankò papa, ou frekan anpil. Non, misye, non, non, non. Ima, kòman sa? Bon, m vin la, m vin ap bay blag avè nou epi nou vini nou ap trip sou mwen mesye. Ki bagay sa? M ka fè w yon konsèy. Verite misye ap ba w. Non monchè, jan misye pale a e kòmsi m potko janm fè dan, mwen ap koze depi, depi. Non, pou sa w fache a menm. Non, ki laj fanm sa menm? Kòman sa? Ki laj fanm sa w koze avèk konsa? M pap koze lontan non frè. Fanm nan m prèske renmen avèk fanm nan wi. Oh! M prèske renmen ak fanm nan wi. Li prè. Kòman moun prèske renmen ak moun? Oh oh. Bon m kanpe fanm nan nan wout, m koze a fanm nan, nou pale, m ofri fanm nan ti flè. Kèt! Sa yon jèn chen 2020 oubyen? Kòman? M bay fanm nan flè bòs. Ou pa konnen fanm ayisyèn yo, yo renmen lè nèg la renmen yo ap ba yo ti flè bagay sa yo. Envite moun nan sòti, bagay sa yo. Kote w kopye bagay sa yo menm? Kòman sa? Ou bay ti flè, fanm ti flè. Kijan m kopye l? Bon e jèn jan m ye, m ka anplwaye taktik mwen. Menm jan m te di w la ou gen taktik pa w, misye gen taktik pa l, chak nèg gen fason yo jèn jan. Jèn jan 2020 wi la. Yo patnè m, si w vle m chita la, pale byen. Ou wè m vle chita ankò, si w vle m chita, pale byen. Ey, wè, n ap di lòt nèg yo, n ap di lòt nèg yo, misye pa rele devan kò non. Ok. Nèg ti flè a. Ya, nèg ti flè a. Gade mesye, woy, mesye, non, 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 sa m pa dakò. M pa dakò avè nou, kòman nèg ti flè a? E mwen k ap mache bay fanm flè? E pa sèl ti mennaj mwen m bay, m ofri yon ti flè? On ti flè. Konbyen mennaj ou gen la menm? Ou pran kèk gwo vye bouke flè wi frè m, nèg la bay fanm flè. Woy, mwen pa konn koulè, mwen, on bèl bouke flè mov wi men. Kote, kote, ban m wè, ban m wè. M bay foto l la papa. Men flè sa yo, flè sa. On bouke flè mov wi men. Flè sa plante ou te plante l dèyè lakay ou a vin grandi konsa. M nèk achte flè a, m simen pafen sou li, m bay manzèl, manzèl pran sant li, sa w tande a manzèl gentan renmen m papa. Ah bon, wi, n ap byen pase la. Sa on lanmou flè. Sa on lanmou flè. Mesye, m pap nan baz fawouchè sa ankò non. Mwen rete katouch sou mwen la, m pap nan baz fawouchè sa. Nou pa fawouche w, just nou di w verite a. Paske, imajine, mwen, ti fanm sa m te wè l avèk yon bagay flè. Flè sa ka separe l a tout fanmi l. Kòman sa? Èske se jènjan ou, wotè jènjan w ki koz? Li ba l flè pou tout fanmi l, papa. Ou ba l flè pou tout fanmi l. Sa misye vle di la? Non, twò gwo. Nan yon baskil ou te pot flè sa? Sa w vle di la? Kòman? Nan yon baskil ou te pot flè sa? E pa t yon kamyon flè m te pot pou li a non frè. Se jis yon ti bouke flè wi. M te wè flè a nan men fanm nan. Kijan w te wè, esplike m kijan flè a te fèt. Yon gwo bay flè mov. Menm mwen menm mwen di Ronald o. O. Èske fanm sa e revann? E pa lanmò fi an te genyen non frè. E pa lanmò l te genyen. Kòman fè? Yon fanm m ap koze m ofri l yon ti flè mwen m di yon baskil. Zanmi, mwen m di Ronald èske fanm sa se revann li pral revann flè sa, li pral detaye l pou l revann li? Sa ou menm kounya la menm, kounya la misye sou trip nèt kounya la. Yo papa, nèg pa trip konsa avè m frè. Prensip la. Nèg sa yo, mwen depi m vin la mesye trip n ap trip avè m. Chak nèg gen fanm pa yo, ou jènjan nan kad pa w. Ronald jènjan nan kad pa l, mwen jènjan nan kad pa m. Mwen pa gen fanm. Kite bagay sa, kite Yo, m pa renmen trip la. Mesye, dayè, e nan karantèn tout moun ye, kite m al dòmi dòmi m.